Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Pa bliye ou sou paj pa w lan ki se High TV Show, High TV. So, nou envite w abòne ansanm avèk nou, pataje videyo nou, kòmante videyo nou, e nou di w mèsi, mèsi ak tout moun ki sou paj lan ki toujou ap sipòte nou, mèsi ak tout nèg ki ekri nou, ki di nou men kijan, men sa yo pa renmen, men kisa pou n chanje, mèsi a tout moun. E ou menm ki pako fè sa, nou envite w yo abòne ansanm avèk nou, epi avize nou pou nou kapab amelyore paj lan. Yo, pa bliye rete konekte ansanm avèk nou. Jodi a la, nou pral pale ansanm avèk ou de yon mouvman ki vrèman enpòtan nan mouvman mizikal lan. So, ret fon ti branche ansanm avèk nou, n ap tounen toutalè. Trap music. Trap music, nou konnen se yon mouvman ki sòti dan Lèzetazini, ki pa pran anpil tan pou li kouvri tout mond lan. Pi pou l enfliyanse tout moun, tout kote, tout peyi vin ap fè trap, tout moun vin lage nan fè trap. Nou konnen nou kapab di kòm youn nan pi gwo eksponente gwoup ki te gen nan trap, li se The Migos. Nou konn nèg sa yo, plis gon pakèt lòt jèn ankò, gon pakèt lòt gran atis tankou XXXTentacion, yon pakèt nouvo, yon pakèt atis ki soti nan trap. Men, jodi an la, nou vle pale w de trap music ki an Ayiti a, ki chita kò l an Ayiti a. Poukisa depi yo pale de trap music, tout moun voye je gade G-Shit byen rapid? Poukisa? M kapab di w, nèg sa yo, gwoup G-Shit lan, se yon gwoup ki kapab, m kwè, ki pran popilarite l an 2017, e kote chak nèg sa yo te sòti avèk yon single, chak nèg yo te vin a single pa yo diferan. M sonje nou gen A$AP, misye te rive jwenn popilarite pa l avèk yon entèpretasyon de Migos, Bad and Bougie, ke misye li menm li te fè entèpretasyon pa l an kreyòl, ki se Bad and Bougie. Nou konnen ki yon atis kapab fè sa nan mizik lan. E nou pa konn si se yon bagay ki legal, men yon atis kapab fè l. Trap music lan li menm pa kont pa l, bò kote pa l, te kòmanse gen de ti diskriminasyon tou piti antre ansyen atis yo avèk nouvo atis yo. Pou ki rezon? Se te akoz de trapè yo te yon ti jan, ann di, depase limit, te yon ti jan pran plis risk, pi riske. Pou ki rezon? Nèg yo te kòmanse ap parèt avèk wòb sou yo, gen nèg ki te kòmanse ap pentire zong yo, e sa te koz gon ta de rapè ki pa t kontan, gon pakèt tou ki te kontan, men gon pakèt nou konnen n ap toujou jwenn nan de bò yo, pou e kont. Men ki pa kont, nou pa pral pale de estil nèg, nou pa pral pale de jan yon nèg chwazi abiye, paske nou konnen dènye tan nan mond n ap viv lan la, e men m vle pale w de kapasite, de kalite de travay nèg yo fè. Ayiti, nou konnen Ayiti se yon peyi ki vrèman difisil, e ki pa gon stabilite, an nou di ekonomik, ki pa gon stabilite politik, e ki pa gon stabilite vrèman pou yon jèn an Ayiti. Men avèk mank de mwayen nèg yo gen anba, nèg yo itilize yon estrateji, yo mete trap stab nan peyi a. Yo te vin kòmanse ap fè trap. Nou kapab di w kòm premye atis yo, e premye mouvman, premye gwoup atis nou genyen ki te kòmanse fè trap an Ayiti yo, se te Izolan, Fantom, Wendy, e G-Bobby, e pa kont nou te gen Doc G, yon pakèt lòt ansyen atis tou nou te gen ki te konn ap fè trap. E bon, pou Izolan se youn nan nèg ki te karakterize l anpil, anpil, anpil alepòk nan fè trap. Paske Izolan te gon dan lèzane de 2010, 2011, 2012, 13, yo, misye te mennen anpil. E menm jan tou, yon pakèt lòt atis. Wendy tou, Wendy se youn nan nèg nou kapab di ki premyeman fè mizik trap vin ap popilè anba avèk mizik Nou Dekontwole, Nou Dekontwole, m panse nou tout konn sa. Wendy tou, misye te kòmanse fè trap. E pou nou ale pi lwen, trap lan vin vrèman, vrèman, vrèman popilè, se nan epòk G-Shit kòmanse fè trap anba. E nan epòk G-Shit kòmanse fè trap, se la nou vin jwenn yon pakèt lòt ti jèn kòmanse fè trap ansanm avèk G-Shit. Se youn nan gwoup m kwè ki pote plis kolaborasyon nan mouvman trap lan. E ti mesye sa yo, yo te vin gon piblik lan pa t pran anpil tan pou vin renmen yo. Piblik lan pa t pran anpil tan menm, menm, menm pou l vin renmen lè w pran Asap, lè w pran 47, e piblik lan pa t pran tan menm, menm, menm pou l te vin renmen ti mesye sa yo, akoz mesye sa yo te, jan yo te fè trap lan, jan yo te vann li an, pa rapò avèk premye gwoup mesye m te site anvan an ba nou yo, pa nèg yo te diferan, sa nèg yo te fè an te diferan. E se pou youn nan rezon k fè yon pakèt moun te vin renmen nèg sa yo nan mouvman. Ok. Pou nou al ansanm avè w pi lwen, nou konnen Ayiti se youn nan peyi mouvman Blood, mouvman Crip lan, li te vrèman, vrèman, vrèman popilè nan yon epòk. E pa kont, a fil di tan, bif lan te vin kraze, men toujou gen Blood, toujou gen Crip. Se yon bagay nou konnen. E nou genyen, jan m t ap di nou premyèman, nan trap music, nou gen yon pakèt atis. Nèg sa yo, se kòmsi depi w pale de nèg sa yo, depi w pale de trap music Ayiti, ou pa ka bliye yo. E pou pati mafya yo, nou konnen premyèman nou gen Steve J. Bryan, oparavan ki te rele Sniper, men kounye a misye plis e misye vin kontinye sou non l, non pwòp a li menm ki se Steve J. Bryan. Misye se yon trapè, misye fè anpil mizik e misye te kòmanse fè mizik sou SoundCloud, sòti mizik avèk monta de beat pèpè Etazini. Kòmsi lè nou di beat pèpè a, se beat kòmsi mizik ki te gentan sòti, misye pran yo, li menm li entèprete sou yo. Ki pa yon move bagay, ki pa yon move bagay. M pa vle ankenn moun panse l se yon move bagay. So, se sa k fè m di nou gen Sniper, misye te sòti pa mal de hit nan mouvman trap lan. Misye se youn nan vizaj, misye se youn nan moun nou pa ka bliye, otomatikman depi w vle pale de trap music. Epi, jan m te di nou oparavan, nou gen 14 G-Shit, e nou gen 47, nou gen Asap Fresh, nèg sa yo, 3 nèg sa yo ki te fòme gwoup trap pa yo, yo menm ki se G-Shit. E nou sonje nèg sa yo te fè yon mega hit Ayiti avèk Balèn Bouji epi Rambo. E mizik Rambo an, mizik sa te fè yon bèl siksè an Ayiti. E pa kont, lè w ap kontinye, nou vin ap jwenn nèg yo vin ap fè yon ta de bèl ti featuring ansanm avèk de gwoup tankou TBA. TBA, yon bèl ti gwoup, m pa konn kot mesye sa yo fè kounye a, men nèg sa yo oparavan, nèg sa yo t ap fonksyone trè byen. Epi tou, pou al pi lwen, nou te vin jwenn gwoup ti mesye ki te fè mizik 4 pòch kòb yo. Se yon mizik ki te fè yon bèl gwoup, yon bèl bout siksè an Ayiti tou. E yon bèl bout siksè, nèg sa yo te frape trè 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 byen an Ayiti. E trap mizik tou, nou pap bliye, nou pap janm bliye, e nou gon gwo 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 tonton kokennchenn atis nou konnen ki se mesye ekstraterès lan li menm, ki se Mechanste, Mechanste ki reprezante ann di Laplèn avèk Kafou. Misye se youn nan trapè mwen menm bon m ka oze di ki se youn nan meyè trapè Ayiti bay tou. E misye trè rèd, trè rèd, se yon nèg ki trè trè rèd nan mouvman rap, nan mouvman trap lan tou. Misye rap men misye plis karakterize l kòm yon trapè an Ayiti. Epi, kite nou kite Mechanste, an nou desann byen rapid nan Ti Kawo Trafik. Ti Kawo Trafik, misye se yon bèl atis, se yon bèl trapè tou, ki te sòti nan menm ane ansanm avèk lè, avèk ti mesye G-Shit yo. Ti Kawo, jiskaprezan misye ap frape, jiskaprezan misye ap frape an Ayiti, misye te fèk sòti yon albòm la, ki pa t mal menm, se yon bèl ti albòm misye te sòti. E gras a Dye, albòm nan, misye fonksyone trè byen avèk albòm li, albòm nan woule trè nòmal an Ayiti. Ok. Kòm lòt atis ankò nou genyen, nou kapab di w ki se yon vizaj nan trap mizik lan, nou genyen ansanm avèk nou chèf Kriswa a ki se Kolonèl. Kolonèl li menm, misye reprezante Kriswa, misye fè trap, misye gen lontan, depi lè G-Shit sòti, se sa ke m di w, nèg sa yo, majorite nan nèg sa yo, yo sòti nan wave, nan epòk, nan jenerasyon G-Shit la, se menm jenerasyon sa yo yo ye. Answit, nou gen yon atis e nou pa t mansyone, bon, m pral mansyone misye la, misye se yon bèl atis, misye, dènye tan yo nou pa tande misye, men misye la, nou konnen misye se youn nan bèl bèl atis ki reprezante nan trap mizik ayisyèn nan, ki se Deplòg. Deplòg. Misye ap viv Sendomeng, men misye soti Ba Petchoz tou. Deplòg se youn nan atis ki pa t pran tan menm, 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 menm pou l te rive fè hit anba a, pou l te rive fè hit Ayiti nan trap music. Non sèlman mizik misye, e stil misye tou, depi sou stil misye ou pa ka pa renmen l. Depi sou stil li ou pa ka pa renmen l. Ou pa ka pa renmen Deplòg. Answit, nou gen ansanm avèk nou tou ki se Dimilòm, koulè dan m, koulè tèt mwen. Dimilòm nou konnen misye tou se yon trapè, misye, tout nèg sa yo m ap di w la, se majorite nan nèg sa yo sòti ba Petchoz. Alò yo di w yo reprezante BPC. E Dimilòm, misye se yon bèl trapè, misye reprezante, misye pase de prezantasyon an Ayiti tou, misye pase de prezantasyon. Konsa tou n gen nèg ki te vini, nou pa tande yo ankò tou, gen trapè ki te kòmanse, ki vin pati, ki kite peyi an, men ou konnen yo chanje, yo chanje de metye. But nou pa kont sa, paske gen nan lavi, gen jan w kòmanse an, e pa konsa w fini, dèfwa. Ok, pa kont, lè n ap pale w de atis ki fè trap music, nou pale w de yon pakèt gason. Men pa bliye tou, nou gon pakèt atis fanm ki vrèman rèd, ki fè mizik tou. E nou p ap bliye, nou pral ba w kòm premye moun nou genyen, kòm moun ki fè trap, ki vrèman rèd, nou gen Burning Fat Ass. Burning, Burning te gon epòk, Burning te nan yon gwoup ki rele Pick Up Click. Aprè Burning te vin nan Mafia. E bon, kounya nou wè li kòm yon atis solo, nou kapab di, m wè l ap travay byen. Burning tou se yon atis feminen nou konnen an Ayiti ki vrèman, vrèman, vrèman rèd. Answit, pou nou fè swit, nou gen avè w Kimberly. Kimberly, Kimberly ki karakterize li kòm yon trapè, tanbyen li rèd anpil. Kimberly vrèman fò, se youn nan atis feminen nou ka konte sou li. Nou ka konte sou li paske li vrèman fò. Nou gen Yourix, nou gen Dona, nou gen yon pakèt lòt atis feminen. E nou gen yon pakèt atis feminen ki vrèman rèd. E malgre nou pa tande yo souvan, malgre yo pa sòti pwojè chak, ann di chak 2, 3 jou, 2, 3 mwa, pa egzanp. Men otomatikman yo sòti, nou kapab di se moun nou konte sou yo ki p ap fè lèd lè yo sòti yon mizik. E ki kenbe mouvman tou. Men pa kont nou konnen an Ayiti kijan mouvman ye, kijan sistèm nan ye, gason yo travay plis, gason yo mete men plis, nèg yo riske plis, nèg yo fè plis aksyon pou yo parèt yo menm nan mizik ayisyèn nan. E se pa kont, se pou rezon sa a, nou ba w yon lis, yon lis ki pa twò gran tou, men ki gen yon pakèt atis nou manke, yon pakèt atis nou manke, men pa kont nèg sa yo, nou pa krache sou talan nèg sa yo. Nèg sa yo trè fò, sèlman nou pa mete yo, men m te plis vle bay yon lis nèg ki, ann kapab di, e pa pyonye, men se nèg ki parèt plis sou sèn nan. Nèg yo wè pi souvan sou sèn nan, nèg ki ni de twa, ki pa janm pase de twa mwa, ki pa sòti yon single, nèg ki pa janm pase de twa mwa, ki pa sòti sou yon kolaborasyon, ki pa sòti sou yon remix. E se sa ke nou te plis vle pale de nèg sa yo. E mèsi anpil, mèsi a chak moun ki gade videyo sa. Pa bliye like, pa bliye aktive ti klòch lan, pa bliye kòmante, pa bliye pataje link lan pou nou. So, si gon bagay ou pa renmen, kite l nan kòmantè a, nou menm pou nou kapab amelyore sa pou ou. Nou gen pou n vini avèk yon lòt videyo sou trap ki pi elaji, n ap elaji kad lan pi plis pou nou pale w de animatè, pou nou pale w de DJ, pou nou pale w de moun ki danse, de tout bagay sa yo ki gen pou wè de Ayiti. So, pa bliye ret branche ansanm avèk nou e mèsi, mèsi, mèsi anpil a tout moun ki branche, ki follow paj la.